Mezanmi, men konferans lan rive sou nou, yon konferans ekstraòdinè ane sa a, konferans du surnaturel, kote nou pral tèmine 40 jou nou an glwa. Donk nou envite des prédicateurs non seulement de calibre, mais des généraux dans le royaume de Dieu, nan diferan kote dans le monde, pou depoze nan lavi w. Sonje nou di w konsa, lè konferans nou rive nan Tabènak de Glwa, se festival de la parole et festival d'adoration. Donk nou di tout moun, ebyen pran 4 jou sa yo off, pran yo kòm vakans du 13 au 16 juillet, ebyen pran tan sa, vakans pou pase tout tan w dans la présence de Dieu. Men jeneral dans le royaume k ap avèk nou. Premyèman, n ap genyen Bishop TD Jakes, ebyen k ap avèk nou an pèsòn, live, k ap delivre non sèlman yon pawòl pwofetik nan lavi nou, epi an menm tan ki pral pran tan pou fè yon seminè sou biznis avèk nou, paske cet homme de Dieu non sèlman c'est un grand prédicateur, mais c'est un grand homme d'affaires également. Donk ou pral gen chans pou tande predikasyon l e pou tande fòmasyon l an biznis. Aprè sa, nou pral gen chans pou nou genyen avèk nou Doctor A.R. Bernard, ki yon predikatè, yon pwofesè, yon ansenyan ekstraòdinè ki pral depoze lapawòl nan lavi w, ki pral chanje mantalite w. Aprè sa, n ap genyen, ebyen, pastè Samuel Rodriguez, yon òm pwisan dans le royaume de Dieu, k ap transfòme dè vi tout atravè Amerik Latin, men on moun ke Bondye bay anpil gras nan domèn politik, nan domèn biznis, nan tout kalite de domèn, li pral la pou l fè yon depozit nan lavi w. Nou pral genyen apôtre Guillermo Maldonado, ebyen, ki la avèk nou nan Miami, yon òm, ebyen, ki chanje latmosfè de Miami, ke Bondye itilize pwisamman dans la gloire. Donk, ke Bondye itilize pwisamman dans le surnaturel. Ebyen, mwen sware ke l ap gen chans avè w, atann ou pou le surnaturel touche lavi w. Nou pral genyen chans egalman pou nou genyen avèk nou le pasteur Marcelo Tunasi k ap sòti de Congo. M pa kwè m bezwen di pi plis ke sa, yon predikatè de la sainteté, de la sanctification ke Bondye itilize avèk anpil pwisans pour la gloire de son nom. Ou pa ka rate, ebyen, 4 jou de konferans sa yo, festival de la parole. E sètènman, w ap genyen mwen menm avè w k ap depoze egalman la parole de Dieu nan lavi w. Ou pa ka rate, ebyen, 4 jou de konferans sa yo. Pa rate yon grenn jou, pa rate yon grenn segond. Anrejistre kounya, klike lyen nimewo 40 anba paj la, ou menm ki sou YouTube, lyen nimewo 40 anba paj la sou YouTube, oubyen si w ap tande m, ou ta renmen resevwa lyen an pa WhatsApp, ebyen sèlman tekste le mo konferans sou WhatsApp, tekste nimewo sa a, 786 830 12 22. Ankò sou WhatsApp, tekste konferans, nimewo a se 786 830 12 22. 4 jou de konferans sa pral wololoy. Bondye beni w, be blessed.